Sa k ap fèt YouTube, se Our World TV. Nou moute videyo chak jou k ap fè w plezi. Petèt se atis pa w la menm. Salut tout moun, jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo ankò pou nou pale w de 2 atis, 2 atis k ap fè aktyalite aktyèlman la sou rezo sosyo. Nou tout deja konnen nenpòt sa k ap pase sou rezo sosyo, w ap jwenn li la sou Our World TV. Let's go! Jodi a nou vin pale w de Jameson Danger e senatè Gracia Delva. An nou pale de Jameson Danger an avan. Jameson Danger se yon jèn atis ki pwofite anpil, ki fè anpil travay nan HMI la aktyèlman la, ki fè ap pale de li anpil, anpil. Anpil nan nou konnen l sou non D-Perfect. Se yon jèn atis. Men rezon ki fè nou vin pale de atis la jodi a. Ta sanble ke atis la te nan yon relasyon avèk yon dam sou rezo sosyo. Petèt ke li te mande l prete 5000 dola, li pa remèt, bagay la gaye. Donk, nou konnen nenpòt sa k pase sou rezo sosyo, n ap chèche enfòmasyon yo, nou vin pote l ba ou pou n fè w konnen tout sa k ap pase. Ebyen, byen rapid, ban m fè w koute ti dam nan k ap eksplike men kòman bagay la te pase, epi ou menm pou w ba opinyon pa w, kisa w panse. Let's go! Ok, m ap fè videyo sa a just pou m esplike yon senp ti bagay. Gen anpil jenn medam nan lari a, fò nou fè atansyon. M ap di nou fè atansyon, sa k fè m di nou sa pase mwen menm mwen pran nan yon kou, but m p ap pèdi lajan m nan pase m gitan m gitan ale yon kote, pita la m gen pou m al yon kote paske lajan m nan ap tounen vin jwenn mwen, but rezon ki fè m ap fè videyo sa pou m di nou konsa, faites attention, anpil ti jèn atis deyò ap pran pòz yo renmen nou, ba nou pawòl, di jan yo renmen nou, ba nou bèl ti koze, tout bagay sa yo, pa kwè nan yo. Ok, sa k fè m di pa kwè nan yo, paske mwen menm, n ap gade m la, non pa m se Betty. M pran nan kou a. M pran nan kou a, sa k fè m pran nan kou a, se paske gen yon moun sou Instagram, mwen follow li, mwen renmen fason l, nou zanmi, nou pale chak jou. Kounye a lè nou vin pale chak jou, kounye a lè m wè nou pale chak jou, nou konprann lòt. So mwen menm, m ba l nimewo telefòn mwen. So nan nimewo telefòn nou pale, nou pale, m vin konnen de li, m vin konnen ke ki jan de moun li ye. Pou mwen menm, li pa t yon move moun. Ou konn sa m di w la? Li pa t yon move moun, so kounye a m ouvè tout kò m ba li. So yon lè li di m konsa ke li gen yon machin l ap achte, li bezwen lajan prete, si m jwenn lajan prete pou li, sa pa t ap yon pwoblèm, ke lè li fini, paske li gen certain de kote li pral jwe, lè l touche, l ap remèt mwen lajan, bagay sa yo. Mwen menm, m pa t gen lajan at the time, so papa m, papa m gen lajan, lè papa m vin gen lajan, papa m te gen yon kòb, li touche kòb la, so m di, m bay papa m manti, m di papa m konsa, y ap pran machin mwen an nan men m, m bezwen prete, m bezwen prete 5000 dola, si w prete m 5000 dola, yo p ap pran machin mwen nan men m. M bay papa m manti pou m peye kay mwen, pou m peye machin mwen. So papa m menm, e papa m li, of course l ap ban m lajan. But mwen menm, m poko di moun m pran nan kou a, but videyo sa m ap fè l e pou m ka fè nou wè ke mwen pran nan kou a, e m gen prèv ke m pran nan kou a, m gen tout resi kam yo, tout kote m voye lajan ale. So moun ki fè m kou a, li rele Jameson Danger. Nou tout pa konn non Jameson Danger a, but nou konn D Perfect. D Perfect se Jameson Danger. Li rete Petyonvil nan Mayout, m kwè si m pa manti. So, sa k fè mwen fè videyo sa e paske mwen vin konnen ke lè m fin prete l kòb la, kounye a m bezwen lajan m back, li pa vle ban mwen. So, olye l ban m lajan mwen back, kounye a la menm nan l ap di m li pral touye m, li menm mete, m wè l gon madanm, m pa t menm konnen si te gen madanm. Kounye a m wè l mete yon madanm, madanm nan di konsa ke l ap manje m, yo toulède di y ap touye m. Papa m di l ap pral fè move bagay dèyè yo, but m pa vle papa m fè move bagay. But, paske yè swa li di l ap manje m bagay sa yo, ou li p ap ban m lajan m nan back. Ban m di nou yon bagay, 5000 dola pa 5000 ti wòch. Isit pou m, anvan m fè 5000 dola, fò m ta travay menm 3 mwa, epi awa m travay yo se 12 èdtan. M pa gen tan pou m bay gason manje tout 5000 dola m. M pa t ap gen pwoblèm si l te di konsa li poko genyen, l ap ban mwen, but dèske l ap threat mwen, l ap di konsa, oh, si m ta al nan news m di sa de li, yeah, of course li gen foto toutouni m, of course li gen videyo toutouni m, paske mwen te panse m te nan yon relasyon ansanm avè l. Kounye a l ap menase m di konsa ke si m al nan Pimp News, oswa m ta al nan Jane 12, oswa nenpòt kote m ale a, m p ap jwenn lajan m nan, paske moun sa yo se zanmi l yo ye, yo p ap ekspoze l. Mwen menm mwen bezwen pou nou ekspoze l, mwen bezwen pou nou fè l remèt mwen kòb mwen an. 5000 dola pa 5000 ti wòch, Mwen bezwen lajan. Depi yè papa m di konsa kisa w vle pou m fè, èske w vle m kontinye afè m. Mwen soti Machan Desalin, papa m soti Gonayiv, manman m soti Gonayiv. Kwè m, si papa m vle pou ti gason sa remèt mwen kòb la l ap fè l. But mwen m pa vle touye moun, m pa vle fè moun mal. So m ap fè videyo sa pou m di nou. Silvouplè fè l remèt mwen lajan m nan. Pase papa m ap mete m cho m bezwen 5000 dola. M bezwen kòb mwen. Si l pa ban mwen l, m tou di nou sa e m make sure videyo a pibliye, sa pa yon pwoblèm pou mwen, pou n konnen nenpòt lè li, nou ta wè l ap mache, li pèdi tèt li oswa sa l gen, se Betty ki fè l li. Paske m bezwen 5000 dola m nan back. Pep News, m ap voye videyo sa pou ou. Silvouplè, silvouplè, ede m jwenn lajan m nan, silvouplè. Silvouplè, m ap mande w an gras ede m jwenn lajan m nan, silvouplè. Paske isit se 12 èdtan m travay. M al travay 6 è di maten, m lage 6 è, 6 è aprè midi. Si m al travay 7 è di maten, m lage 7 è aprè midi. Kote m jwenn lajan pou m ap bay, pou m ap jwenn, pou m ap bay jenn gason Ayiti manje? Kote m jwenn li? Kote m jwenn li? Ou fè m prete w lajan, remèt mwen lajan. Ou te gentan konnen m pa gen l, m gen proof ke m di w m pa gen li nan men papa m m ap prete l, ou di m mèt prete l. Ou menm di konsa w pral jwe bal avè Sweet Micky, Micky ap remèt ou lajan an pou ban mwen. Kote lajan an? M bezwen lajan, m pa, w ap threat mwen o w ap touye m, ou menm di konsa o, on pakèt bann bagay ou fè m, m pa t menm konnen si w gen madanm, kounye a m tande madanm ou di l ap manje m, nou tout nèt. M pa konnen, m pa konnen nou ni an ni an peti, ban m lajan m! Bon, opinyon pa nou nou menm, sa n panse, medam ann eseye konprann sa, renmen yon atis pa vle di kouche avè l pou sa. So, ou ka bouke renmen atis la, bay love lajan pou ba li l, men kouche avè l la, se pa sa ki enpòtan, se pa sa ki pral eksprime ke lanmou w gen pou li a, li yon lanmou vrè. So, epi atis yo menm, ann eseye konprann fan nou yo, ann eseye pwoteje yo. Paske se youn nan bagay ki toujou ap fèt nan Etchenn-May la, anpil moun sibi de sa, gen moun ki konn fè fo paj pou kouche medam yo an pansan ke se atis la. So, tout sa, se nou menm pou ki kontwole sa medam pou nou pa viktim. Donk sa se opinyon pa m e sa m M gen kay depi avan m te depite. E m gon modèl kay ke m gen machan. Bill Clinton nenpòt bouch Trump ka desann ladann. Ann pale de Gracia Delva kounya. Gracia Delva nou konn se youn nan atis ki kwè nan frechè, ki kwè nan achte bagay chè pou l met sou li. So, tou dènyèman li te achte yon tenis te gen anpil pale anpil ki te sou sa. Men nou tout konn deja Gracia Delva depi lontan se youn nan atis ki abiye plis chè nan Etienne May la. So, sonje byen yè nou te pibliye yon videyo kote Izolan te reponn senatè an. Ankò yon fwa, senatè a reponn Izolan, li demoutre Izolan ke sa l ap di a, li pa konnen l, paske li menm li genyen tenis lan. Ann gade pou n wè. Izo e de sa, Izo e de sa w ap pale a de sa. Izo e de sa w ap pale a men. Izo e de sa w ap pale a. De sa w ap pale a Izo. Ok man. Alright. E de sa w Senatè nou pa djòlè. Men si w rive anndan ou pa t wè sa, ou pa t anndan tou. Ou pa t anndan tou. Si w rive anndan ou pa t wè sa, ou pa t anndan. Konbyen ewo yo te voye achte l? Izo e de sa, Izo e de sa w ap pale a de sa. Izo e de sa w ap pale a men. Izo e de sa w ap pale a. De sa w ap pale a Izo. Ok man. Alright. E de sa w. M gen kay depi avan m te depite. E m gon modèl kay ke m gen machan. Bill Clinton nenpòt bouch Trump ka desann ladann. Tout nèg machan konn sa deja. Depi avan m te depite m fè l. Pou machin, m woule machin, e pandan m depite a m pa woule bèl machin, m pa woule gwo machin. M fè prèske 6 an ap woule yon machin isi, mwen sèl mwen ki genyen l. Kadilak nwa, ou te konn wè l. Tout peyi a konn sa. Sa vle di ke lè m depite a m woule mwens machin, m woule mwens bèl machin. Depite a. Non, se diferan pou senatè a wi. Ah, mwen. Ou se sèl senatè k ap woule machin sa a. Non, lè m, lè m te, avan m te depite mwen di w, machin ke m te genyen avan, ni lè m te depite, ni lè m te senatè. Non, pou senatè. Kadilak, m ap pale, m ap pale de Kadilak ke m te genyen avan. Wi, men jodi a, pou senatè, pou senatè jodi a, ou se sèl senatè k ap woule sa a. Kisa? Sa w gen la a. Al gade wè sa m gen la, mwen menm. Non monchè, tout moun ap woule nan lari a monchè. Pòch la ye? Ah non, pòch la non monchè, pòch la plen moun k ap woule yon pòch monchè. Non men ou se sèl senatè. Ah bon, men m gen l avan m senatè. Ou konprann? Si w al nan Safari w ap wè m t achte l avan m te senatè. Wi, pandan w depite. M achte l avan m te senatè. M achte l avan m te senatè. On parle de plus de 120 000 dollars US. Èske l tout kòb sa? E pa vre. Avan m te senatè. E dayè, e dayè fò m di w, pou anpil moun, gen moun ki konnen, moun ki pwòch mwen, gen moun ki konnen m, moun ki konnen Gracia Delva byen, E konnen kòmsi majorite kòb la nan pa mwen k peye l, se yon kado. Ou konprann? Se yon flannè m ye. E premye m ap di tout moun, avan m ap pale, menm si m senatè, m depite, m kèlkeswa dimansyon ke m rive nan vi m lan, m ap toujou rete yon atis. M ap toujou gen moun k ap toujou, ki fanatik atis, ki moun atis lan. Ou konprann sa m vle di w la? Ou konn de ki moun m ap pale, k ap toujou, k ap jere atis la. Ok? Wi, nou t ap pale de lòt bagay. Satisfaksyon pèsonèl ou. Satisfaksyon pèsonèl. Mwen, jan m di w, m sot di w la. M sot di sa k pèsonèl. Nou konnen nenpòt sa k ap pase sou rezo sosyo yo, Awgwèl TV pral chèche l e chèche bon enfòmasyon pou pote ba nou. Si w te renmen videyo a pa bliye peze bouton like la pou ba nou yon like, abòne ak chanèl la pou w ka toujou jwenn videyo nou poste yo epi kite yon kòmantè pou w ka bay opinyon w. Tchaw!